Tande, tande peyi a. M bezwen n konprann byen. Men poukisa minis la bloke otorizasyon renouvèlman papye òfelina a. Si l pa resevwa, mezanmi, nou pa ka atyen aske fòk li di l te resevwa. Kounye a, nan moman emisyon an, frè a raple nèg yo ke li pa resevwa manje. Men poukisa minis la mande anraje a wi. Misye fon frekansite, erezman koze a rive nan zòrèy mwen. Gen yon moun nan fondasyon an ki pral sinyale m sa. Frè Luckson genlè pè nèg yo tou, li pap pale, li pap sesi. Men, gen kèk bagay, ou konnen, ti zòrèy ap tande, move zòrèy, bon zòrèy ap koute. Gon zanmi ki sinyale m ke Frè Luckson gon pwoblèm tete, fò w ede misye. M di sa k pase? Zanmi an pral sinyale m, Leta via ministè afè sosyal anpeche, tande ou menm ki tap radòtèt pat gen enfòmasyon an, anpeche Ibertz renouvle papye fonksyònman òfelina a. M di o sak pase? M di men kisa afè sosyal gen pou wè avèk òfelina? L pa gen otorizasyon sa, l pa gen dwa sa. Li di non, li bay, li pase lòd pou yo pa renouvle papye a. Kounye a m di m pral chèche konnen ki pou rezon, ki sa k pase. Paske efektivman, Ibert, sa di li kwafe pa ministè afè sosyal. Donk gen de desizyon k dwe pran, fòk minis la bay aval li, donk li gen otorite sa. Sa di li pa t bezwen foure kò l non, sa di yo pa bezwen l non pou l ta rantre men l foure kò l. Ankò la m panse gen yon deba k dwe fèt. Paske on òfelina k ap travay, òganizasyon etc. Ki nan peyi k ap travay, afè renouvle dokiman chak 1 an, s on ranstay. E se sa k fè nèg yo ap fè chantaj avè l. Ok? Ekoute, se pa pou la premyè fwa, moun ki t ap pale t pa t konn sa t ap di a, men k ap defann 1000 goud la. Se pa pou la premyè fwa non, fondasyon an pral gen otorizasyon, li genyen l deja, men l ekspire. Paske yo renouvle l chak 2 zan. Sa di li nan faz renouvèlman. E se Ibertz ki se ki dwe bay ot papye a. Minis afè sosyal la rele responsab Ibertz la pou l di l kanpe otorizasyon sa. Poukisa n konnen? M al chèche konnen. Se lè m ap fouye sou rezo a epi m al gade sou TikTok. Mwen jwenn sa a. Tande wi peyi a. Paske m toujou ap chèche. Se grenn pwomennen m ye. Pandan m ap fouye, paske m di fò m konnen sa k pase. M ap fouye sou TikTok. Epi m wè gon nèg ki ekri on tit, men ki se on tit tèt chaje. Epi l di ke Leta vòlò manje timoun frè Luckson yo. M di o, fò m al tande. Se lè sa m al tande sa k pase. Se pandan frè Luckson nan yon emisyon, èske pa m pa m wè ki Chérubin yon bagay konsa, m pa sonje non konfrè yo. Epi pandan misye nan emisyon an yo evoke kesyon sa a. Frè Luckson ki pral sezi paske selon sa yon moun aprann li, li gen non fondasyon an ki sou lis FAES kòmsi kòm fondasyon k ap resevwa manje regilyèman. Tande wi peyi a! Tande wi! Sa di, yo aprann frè Luckson ke fondasyon l lan sou lis FAES kòm fondasyon k ap resevwa manje regilyèman alòske se mantò! Frè a pa resevwa manje. Si l pa resevwa, mezanmi, nou pa ka atyen aske fòk li di l te resevwa. Kounye a, nan moman emisyon an, frè a raple nèg yo ke li pa resevwa manje. Men poukisa minis la mande anraje a wi. Paske nèg sa yo se pwopagandis yo ye. Kounye a, sa k pase minis lan, li pa konn ki lè emisyon an te fèt. L al tonbe sou li, l panse ke se yon bagay petèt ki fèt imedyatman, piske misye tande l, nan lespri pa l, frè Luckson engra, paske frè Luckson jwenn manje. Kounye a, m pral montre n sa bagay lan ye. Kote, kote frè a? M al tonbe sou eks, men sa k fè koze a wi, men ni. M resevwa yon apèl ki di ke nou resevwa yon kantin yo mete nan sant lan pou kesyon manje. E pi gwo pwoblèm m ap konfwonte jodi a pou kesyon òfelina se manje. Paske bay 133 timoun manje Chérubin. Chak jou. Chérubin m garanti w, si jodi a m gen 100 Ayisyen ki met ansanm, ki di y ap ban m manje nan espas la, monchè m garanti w m ap kontinye pran timoun nan lari. Paske se 2 pwoblèm majè anndan. Se sant, se manje a sante. Sante timoun yo. Sante. Bon, ou ka imajine w ke yo rele m, yo di m gen yon kantin, epi non m nan lis moun ke yo bay kantin nan, epi m poko janm jwenn manje a yon jou. Ok. Men èske manje a delivre sou non lòt moun? Non m nan lis, wi. Ok. Non m nan tèt lis, wi, ke swa minis ke met non m kòm moun k ap fè moun. Tande, tande peyi a. M bezwen n konprann byen. Men poukisa minis la bloke otorizasyon renouvèlman papye òfelina a. Kounye a minis la al tonbe sou ekstrè sa men l pa konn ki lè l fèt. Kounye a misye fache pou sa alòske se yon verite frè a bay. Non fondasyon an nan lis, nan tèt lis wi. Kòm fondasyon ki resevwa kantin nan men FAES alòske yo pa resevwa anyen. Bon si l pa resevwa mezanmi se nòmal pou l di l pa resevwa. Dayè nèg la e kretyen li pa ka fòse l bay mantò pou nou. Bon, ou ka imajine w ke yo rele m, yo di m gen yon kantin epi non m nan lis moun ke yo bay kantin nan epi m poko janm jwenn manje a yon jou. Ok, men èske manje a delivre sou non lòt moun? Non m nan lis wi. Non l nan lis, li pa konnen. Non m nan tèt lis wi. Sa di kounye a leta ta dwe al verifye èske manje pa t konn delivre avan sou non frè a san ke li pa resevwa anyen. Peyi difisil. Ke swa minis ke met non m kòm moun k ap fè bon travay. Epi alòske yo pa janm delivre manje. Lè m al kote yo bay manje a. Ou pa jwenn li. Ayiti se peyi espesyal. M pa jwenn manje a non frè m. Ok. M pa konn si manje a fè adwat agoch. E m ap tou pwofite lanse mesaj sa a. Ok. E m pa mande nou lòt bagay men ti manje a. Bay li. Sitou m gen lekòl mesye ki legalize. PNCS la pou kesyon lekòl. Ok. Pou bay manje nan kantin. Ok. Manje m bezwen. Ou konprann? E lòt bagay yo, m ka di petèt nan lanmou dyaspora yo ke yo ba nou li. Epi n ap fè grès kochon kwi, kwi, li kwit, li kwit. Kochon an. Vwala. M resevwa yon. Sa se deklarasyon frè Luckson nan e se sa tou ki pral fè minis la fache. E pa voye monte. E misye ap tande m la. Depi w wè m fè yon ti pòs sou rezo a, sou rezo a m fè yon ti pòs wi, tèt nèg gentan pran van, tèt yo fache, tèt yo cho. Sou yon ti pòs m fè sèlman pandan wikend la, ou apa nèg yo pa dòmi. Efektivman, frè Luckson pral jwenn ti manje sa. E se sa k fè minis la fache. Sa di misye, ou konnen lè w bay sou rezo a, ou ka tande l nenpòt lè. Sa rive m tou. Emisyon an fèt, gen lè jisteman, gen yon moun nan FAES ki tande emisyon an. 3 jou aprè, yo rele frè a, yo di, yo ba l manje a. 3 jou aprè, men manje a, men l sou ekran la. Pa gen anyen k kache. E n al chèche pou n konnen sa k pase. Aprè emisyon an fin fèt, tann, èske n konprann? Aprè emisyon an fin fèt, 3 jours plus tard, puiske frè a di sa nan yon espas piblik, bri a rive nan FAES, yo kouri rele misye 3 jou aprè, yo ba li ti manje sa a, men ni. E misye, li tèlman kontan, li fè tout timoun yo ap rele anmwey pou ti manje a, men. Men ti manje a. Men ti manje l resevwa. Men ti manje a. Se espas la kanmè a. Ok, se òfelina a. Se timoun yo. Men timoun yo. E nou te di n ap pote nan espas la, nou pote. Men ti manje a resevwa 3 jou aprè entèvansyon an. Manje yo rive nan òfelina. Ann aplodi timoun, ann aplodi, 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 ann aplodi. Se sa minis la te vle. Men l potko wè pati sa a. Men, kounye a li pa konnen si entèvyou a te fèt avan yo te bay ti manje a. E se entèvyou an ki pral fè ke jisteman yo bay ti manje sa 3 jou aprè entèvyou a. Paul Robert Franck tande. Nan sa peyi a ye la frè mwen, m panse ke jere bagay yo ok patron. Paske jere bagay yo paske Ayiti ap gade la pa gen bagay kòmsi pou nèg ap bat bravo pou tout ti bagay. Dayè li te fè li men se aprè emisyon an te fin fèt. Kounye a w pa ka fache paske nèg la bay yon verite sou nou. Dayè si w estime pa egzanp ke yon bagay nèg la ta fèt pa klè ou t ap mande nèg la yon rankont dayè menm ou di w pa pran kontra avè l. M kite w la wi. M swete semèn nan pa pase pou dokiman fondasyon an rive jwenn li trankil. Sinon w ka ap fè nwit ou chak swa, w ap mal dòmi chak swa. W ap fèmen radyo lakay ou men vwazen w ap ouvè l pi fò nan zòrèy ou. Paske se malfèktè nou ye. Se premye avètisman ok. Jòj Wilbert Frank, minis afè sosyal lan. Frè Luckson pa menm bezwen leta pou l ta pral mande n sèvis. Se nou k dwe l sèvis. Tèlman misye rann sosyete a sèvis. Gade sa l ap fè a jèn yo la, gade yo. Montre yo metye, mete yo nan karate, nan mizik, etc. Y ap chante, li mete yo nan jwe foutbòl, tout bagay. Misye ap prepare yon jenerasyon pou peyi a nan demen. Men n pa kwè nan sa nou menm. Nou plis kwè nan malfèktè, nan gang k ap teworize pèp la, malerezman. Sa yo se fyète yo ye. Nou dwe ankouraje l. Ou menm ki poko janm voye yon dola ba yon fondasyon konsa. Se paske w pa aprann apresye la pozitivite. Alòske w ap voye lyon bay tiktokè k ap ranse. W ap voye lyon sou tiktok. W ap achte figi tiktokè malfèktè vòlò sou tiktok. Alòske yon fondasyon k ap transfòme ti jèn, ou poko janm menm yon fwa akonpanye l. Alòske w ap voye lyon bay malfèktè radòtè sou pretèks ke y ap fè revolisyon. Men vrè revolisyon an. Men la a li nan fondasyon frè Luckson. Gade sou ekran m nan la frè Luckson avèk timoun yo la. Ann gade ansanm. Men nan ki nivo frè Luckson pran yon seri de timoun nan lari. Gade pou wè. Gade nan ki nivo l pran yo. E w pral wè jisteman. Gade pa egzanp la, sa se Kety, pa sa? Wè. A yon jou aprè. Yon jou aprè wi. Ou wè la Kety gentan santi van chanjman an. On jou aprè, men Kety papa, kounye a Kety tou limen. Tande, ann gade, gade, gade sou ekran la sosyete. Gade yon transfòmasyon. Tande, gade yon transfòmasyon. Kiyès ki sonje ti nonm sa? Bon, on nèg konsa, mesye, tande. Mwen m pa konn frè Luckson, men m swiv aksyon misye. Misye son nèg ke nenpòt, nou sonje ti tonton sa? Son nèg mesye m ap gade yon polisye t bay misye yon kout pye anba kè, paske nan moman bagay nèg yo ap fè bagay dechoukay yo, misye al rale yon bonbon pou l manje. Epi gon polisye ki bay misye yon kout pye, yo manke tire misye, ti pitit sa ak ti mayo wouj la, kounye a gade misye. Nou pat janm panse misye te si bo ti gason nan nivo sa. Kounye a misye lekòl nan fondasyon frè Luckson zòn pa fè moun. Kounye a si n pat gon leta ki malfèktè ki mechan, olye se frè Luckson ki ta ap chèche leta, se leta ki ta dwe ap chèche misye. Se sa k fè m vin konprann, si w wè leta pa vle ede misye, se paske leta plis konfòtab lòske gen jenn gason, jenn fanm ki rantre nan gang. Se sa wi, se paske leta plis konfòtab lòske gen ti jèn ki antre nan gang, sa fè anpil nan ti jèn ki antre nan gang yo, yo di w se leta ki fè yo antre nan gang, e de fèt se yon verite, paske moun k ap dirije leta se yon chèf gang. Sa di olye se, sa di avan w vin fè kòmantè pou w ap defann 1000 goud ou, fò w konnen sa k pase. Gade imaj sa yo la sosyete. Si w se yon bon sitwayen, ou dwe sipòte, ankouraje travay sa. Gade Jonathan, nou sonje misye sou wout chanjman, misye gentan chanje rapid, 2020, 2024. Premye timoun frè Luckson retire, gade, gade ti pitit sa. E kiyès ki sonje li? Hein? Kounye a, se gwo chabrak li ye nan fondasyon an wi. Men ni wi. Ki a mayo Portugal li sou li an 2021, 3 zan aprè, men li la manman. Bèl timoun, bèl cheve natirèl, bèl souri. Kiyès ki te janm imajine ti fi sa te gen kalite bèl cheve sa nan tèt li? Kiyès ki te imajine sa? M vin konprann. Moun yo pa lèd. Se mizè ki fè ou ki fè w panse yo lèd. Se moun, gade yon, an verite, pèsòn pa t janm imajine ti pitit sa a te gen kalite bote sa a lè l te nan lari ap siye machin. Gade l, on ti fi. Jiji! Kiyès ki te imajine Jiji te bèl timoun konsa? 2021 men ni, 3 zan aprè, men sa l devni. Jodi a 2025, kisa l devni kounye a? Kidonk tande, m pa avoka fondasyon an, men m jis vle fè n konprann reyalite sosyete nou an. Lè yon nèg kòmsi ki deside gade timoun, ou sonje timoun sa? On ti tan aprè yo pran l, li gentan santi l chanje. Lè yon nèg deside pou l pran risk, pou l pran ekip timoun ke l pa konnen, yo pa pitit li. Chak gen yon edikasyon diferan. Chak soti nan yon fanmi diferan. Li pre w nan lari. A, men frè a chanje tou, papa. Frè Luckson, monchè, wè ba yo. M ap gade 3, 4 lane aprè frè Luckson, monchè, ba yo chanje. Men dyaman, men dyaman, papa. Kiyès ki sonje dyaman? Men dyaman. Men dyaman, men dyaman. Men sa dyaman devni kounye a. Kounye a, men dyaman gen mikwo devan l. De la poussière à la gloire. Men dyaman kounye a kenbe mikwo nan men l. Kounye a dyaman se atis, dyaman se sipèsta. Ekoute la sosyete. Ou konn poukisa m fè sa? Kontinye gade imaj, gade kounye a men dyaman, men Delson wi manman. Ti machann krèm nan wi. Men vrè revolisyon an, se la transfòmasyon. E se sa yo rele lidè. Popilè, popilarite pa vle di ou se lidè. E fò m fon, m ap fon dekantasyon pou sa. M kwè m te fon yon ekstrè, m te pale sou sa. Popilè, enfliyansè, lidè. Chak gen sans yo. Ou ka gen popilarite, men w pa yon enfliyansè. Kisa w enfliyanse? Ou ka yon enfliyansè, petèt. Ou ka enfliyansè, m pa konnen. Ou ka yon enfliyansè tou, men w pa yon lidè. Frè Luckson se yon lidè. Fò w gen vizyon. E sitou, vizyon pou transfòme. Kiyès ki ta imajine timoun sa yo te gen kalite bote sa te kache nan lari avèk bout twal la nan men yo? Fò n apresye sa. Konbyen fwa nan vi w ou sipòte Fondasyon Frè Luckson deja? Ou poko janm fè sa. Men, pi gwo kritik la se ou ki bay li. Ou poko janm fè sa non, men pi gwo kritik la se ou menm ki bay li. Men w ap voye lyen sou TikTok pou yo ka wè w kòm atis. Pou yo ka site non w nan live, tiktokè, malfèktè, madichon. Nou pap renmen TT, bon ki mele m. Bon m pa nan gang avè nou pou n ta renmen m. Men sè Ketty kounya. Men sè Ketty. Wè, wè, atis. Ekoute la sosyete. Gade, gade, gade 2 nèg sa yo. Diama avèk Delson. Transfòmasyon total. Sa vle di kisa? Mwen fè tou sa, kounya gade nèg kap poste la. Wè frè Luckson avèk nèg yo la, jenn gason. Lè w wè yon travay konsa, se leta ta dwe ap chèche. Nou sonje ti misye ki tap koud? Jodi a sipèsta li ye nèt. Men atis yo la, kounye a y ap vwayaje. O, yo monte avyon wi, yo al Bahamas, yo al jwe, yo al jwe Bahamas. Kounye a, yo monte avyon wi papa, yo monte avyon. Ou wè sa? Olye se frè Luckson ki ta dwe ap chèche leta, se leta ki dwe ap chèche frè Luckson.